Hey, hey, hey guys, sa k ap fèt ankò? Se mwen menm ankò, Jeffrey, ki tounen ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou, ki se jodi a m pral fè yon bon ti diri a sòs pwa ansanm avèk sòs bèf, avèk gonbo, bagay sa yo, kawòt. So la, n ap prezante engredyan yo, nou gentan konn sa li deja. Sa se epis la, talè a m sot ap montre nou kawòt yo, sa se yon magi bèf, sa se vyann bèf la, sa se pwavwon vè avèk pwavwon wouj, sa e, nou genyen gonbo yo, sa se nou konn sa li deja. E sa e dlo sitwon ansanm avèk dlo zoranj. So la nou gen tout engredyan yo nèt set up pou nou fè manje a. So la kounye a m pral met yon ti dlo sitwon pou m ka fè yon ti lave vyann nan, paske ou konnen fò vyann nan byen pwòp. Epi fò l byen clean pou gou a, yon bon asid, tout bagay yo ka byen fèt ladann nan. Lè m fin lave vyann nan la, m pral fè yon ti chofe l. Epi marine l pou m ka mete epis yo. Ok, so la nan process marine an la pou nou ka mete ti, pou nou ka retire tout ti san, ti bagay, ou konnen, yon ti lavaj nòmal, nòmal, ou konprann. So la, lè nou fin lave l, nou mete yon ti dlo, epi la nou pral retounen ba l yon ti marinad ankò, epi pou nou retounen nan lòt gran process la ki se pwa. Ok, so la, pwa a gentan sou dife a, pwa ap bouyi. Nou pran pwa ap bouyi la, so nou tcheke l, nou retounen la, nou pral koupe pwavwon yo. So, pandan n ap koupe pwavwon yo la, nou te sipoze tounen la, e pou m al mete vyann nan chofe sou dife a, ba ou konnen. So, n ap fè bagay yo, nou gen tan, m vle montre nou tout process yo. Paske gen moun ki pa konnen tout process yo, e ki te mande m pou m montre l tout process yo. So, se sa fè jodi a m pran tan. E nou ka twouve videyo a yon ti jan pi long ke jan lòt yo konn ye a. So la, sa e jan mwen menm de fason pa m koupe pwavwon, ou menm ou ka koupe l nan fason pa w. E fason w ap plis alèz ladann nan tou. So la, n ap koupe pwavwon yo. So lè nou fin koupe pwavwon yo, nou pral, jan m te di nou an, nou pral mete vyann nan sou dife. Epi pou nou bouyi l. So la, n ap tcheke pwa. Nou wè kijan pwa ye, test 1, test 2, nou met yon ti lwil ladann, so pou pwa a pa twò fin boule nèt. Ok, epi la, vyann nan la, m te gentan mete sou dife a la, m te mete nan ti dlo zoranj, epi mete vyann nan bouyi. So la, m ap gade si pwa gentan byen kuit. Aye lè m fin, lè m pral blende l la, ou konprann, pou l ka nòmal, pou pa bay blender a twòp pwoblèm, paske mwen, m renmen lè pwa bon, m pa renmen lè m blende l pou pwa mwatye kuit, epi l mwatye kri, so m oblije pran tan m, pran san m, pou m kite pwa byen bouyi. So pou lè m lage l nan blender a, pou fè vroum, epi pou kapzoun nou tou pati. Ok, la m ap tcheke vyann nan pou m wè kòman l ye. So li toujou anndan wouj, ou konprann, so gen ti san toujou, so n ap kite l fè yon ti bouyi. Epi apre sa pou nou pase nan process marinad la, ok. So la, m pral mete epis yo, ki se premye epis la, ki se epis blende a. So m te mete yon 2 kiyè epis blende, so nou ka wè l pase plis ke 2 kiyè, men e 2 kiyè li ye. M pa konn sa k pase la, ki fè l vin plis la. Ok, so la, m ap mete bagay yo la. Apre sa, m pral mete yon ti, kòman yo rele bagay sa ankò? M toujou bliye non li. Sa yon ti lay an poud ki tou gen sèl ladan. So sa e, sa se yon magi ki fèt pou vyann bèf menm. So se bagay latino wi. Men nou mete, nou use ladan kanmenm paske l bon. Li bay vyann nan bon gou bèf la. Ou konprann, nou pa oblije. Lè se poul nou met poul, lè se bèf nou met bèf. Ou konprann? So la, sa se yon magi ki fèt espesyalman pou bèf. So nou mete l ladan. Ok, so la, m pral marine l epi m met yon ti lwil. Ou konprann? So la, n ap brase bagay yo la. M toujou ap deplase, m pa konn kote m prale. Kote m prale? Ok, m tounen. Yeah, so la, nou prale la, nou pral marine l. Al melanje tout epis yo ansanm. Epi pou nou ka fè tout pati nan vyann nan jwenn epis nesesè pou yo ka byen fwi. Pa fwi non, pou yo ka byen kuit. Ou konprann? Pou yo ka byen kuit epi pou nou kontinye ansanm avèk pwosès la. Ok, so, yeah. Sa nou pral mete la, kounye a n ap mete yon ti dlo, yon dlo zoranj. Ok, n ap met 2 tèt dlo zoranj ladan. Pou bagay la ka nòmal. Pran. yon bon ti asid, paske mwen renmen lè vyann mwen gen bon ti asid. Ou konprann? M met yon ti, m met yon ti dlo, pa dlo non, m met yon ti lwil, yon ti lwil doliv. Pou l ka marinen kò l, ou konprann? Epi apre sa, nou pral lage l sou dife a, nou pral brase tout ansanm. Pou tout bagay yo ka melanje kò yo, tankou yon melanj omojèn. Ou konprann? Se pou nou kontinye. Ok? Ba ton dan la klas deja prè la pou l al sou dife. Ok, so m poko mete lòt bagay yo non, paske m ap tann vyann nan answa. Li gentan jere tèt li. Apre sa pou m vin mete l sou dife a. Epi apre sa, lè l fin fè yon bon ti tan bouyi, ou konprann, epi m ouvri fou a, lè l fin fè yon bon ti tan bouyi, pou m remete pwavwon ansanm avèk tout pèsi a ladan l. So, chak moun fè manje de fason pa yo. Mwen menm, sa e nan stil pa m m fè l, li toujou gou. Tout moun ki goute manje m yo toujou di yo renmen yo. Ok, so, sa di, nou menm nou ka fè l nan fason k ap fè nou plezi, but mwen menm m ap fè l nan stil pa m. So la, nou retounen sou pwa la, nou vin tcheke pwa. Pwa gentan nòmal, nòmal la. So, m jis tou fèmen fou a, epi m pral pase nan nivo blendaj la. M al lage l nan blendè a la, lè fin fè zwing! Pou l ban m pwa. Ok, la, so la, jan n ap gade la, blende pwa te tèlman long, m oblije met videyo a sou an avans pou nou ka wè, ou konprann, pwosès la, paske ou konn, chak moun fè l de fason pa yo, epi bon, mwen menm m fè l konsa. Ok, men pa gen lòt fason pou blende pwa, ke se pran pwa, mete l nan blendè a, vide dlo ladan l, epi bouche l, epi baton dan la glas. Pwa a te tèlman byen blende, yon ti jan pwès, so m te oblije pran ti dlo pou m mete ladan l. So la, retounen la, m met tout pwosès yo, m ap mete ti epis, met yon ti epis blende ladan l, epi m met yon ti lay avèk yon ti piman dous ansanm avèk bagay moun yo pa renmen manje a, wi, jiwòf. So la, m met yon ti magi, epi m met yon ti bè ladan l, so bè a, ou konnen l ap bay bon gou. Epi la, m bouche bagay la pou l bouyi. La, m tcheke vyann nan ankò pou m wè ki kòman pwosès la ye la, ok. So la, m tounen ankò, m retcheke vyann nan ankò. Bagay la te oblije cho, m te oblije met yon bagay nan men m. Kounye a la, mwen mete pwavwon ansanm avèk pèsi a la, m brase yo ansanm pou yo kite yo fè yon ti tan, pou yo fè yon ti bouyi. Apre sa, m pral kouvri chodyè a la pou yo pran san yo. M met yon ti dlo tou piti paske m wè bagay la te manke dlo. M retounen tcheke pwa paske sant pwa t ap moute nan nen m, bagay sa tèlman santi bon. M sezi. M te met yon ti pèsi nan pwa tou wi, m te bliye di nou sa. M te met yon ti pèsi nan pwa. So la, pwa m chanje l bò, m tcheke vyann nan ankò. Paske m te bezwen yon plas recho ki ka chofe bagay la pi rapid. So la, sa e ti epis ayisyen, ou konnen pa gen ti piman ayisyen nou la, e ayisyen nou ye, m met yon ti piman ayisyen sòs ladan l. Malgre m gen yon grenn piman ladan l wi, but m mete sòs la tou, paske sòs la gen yon lòt gou diferan. Sa se engredyan sekrè. E la nou pral prepare pou diri a la, n ap met ti lwil la sou dife. Ap chofe lwil la la byen chofe, epi pou nou tann lè lwil la fin byen chofe, pou nou ajoute yon ti magi ladan l. Pa, yeah, magi ansanm avèk epis, epi ansanm avèk sèl. Bon, gen moun ki pa met magi nan diri yo, but mwen, mwen renmen met ti magi nan diri m, paske magi a, ou konnen, se nan tout sòs, e li bay bon gou tou. Ou konprann? So la, m ap tcheke vyann nan la, m wè kòman bagay yo ye la. Test 1, test 2, test 3. Ou konprann? Ki egal a test 1, 2, 3. Epi, yeah. So la, m pral mete ti kawòt yo. Bon, kawòt sa yo m pral mete yo, m p ap koupe yo. Paske m wè yon ti jan piti. Mwen gen moun, si se gwo, gwo, gwo kawòt m ta mete a, m ta oblije rache yo, men sa yo, m jis mete yo konsa. Epi kon yo kòmanse bouyi, m ap yon ti jan koupe yo an de pou yo ka kuit pi vit, pou yo pran mwens tan pou yo kuit. Si n ap gade la, nou wè vyann nan pa gen anpil dlo, paske m te vle tout engredyan yo pran bon epis. Tout engredyan yo pran bon epis, epi apre sa, mwen ajoute yon ti dlo ladan l pou tout bagay yo ka pran bon gou nòmal. Ok? So la, m mete kawòt yo, epi m ap brase vyann nan pou l ka pran ti epis, paske lè kawòt la gen bouyi nan sòs vyann nan, sa se yon lòt gou. Sa se yon lòt gou, sa se yon lòt bagay. Ou konprann? So la, pral pran ti dlo pou m mete ladan l. Apre sa, pou m kouvri l. E pa anpil dlo non, paske m vle pou bagay la gen bon gou. Ok? So, apre sa, m pral kouvri l la. Epi, m kite l bouyi pou l pran sans, pou l pran sans li ansanm avèk fòm kò l epi avèk tout gou ke mwen menm pèsonèlman m bezwen pou manje a genyen an. Men timoun, m p ap ban nou manti, sant manje sa ap moute nan tou nen m. M swete nou te ka la pou nou goute l tou. Mwen, n ap wè rezilta final la lè m fin fè tout bagay yo. N ap wè tout rezilta final yo. So la, vyann nan, m pral mete yon ti epis nan diri a, men gade yon erè m fè, m pa menm ouvri. M pa menm ouvri recho a non. Se recho diri a, m pa kwè m ouvri recho diri a. So, m switch. M switch position. So la m mete vyann nan pa dèyè, epi m mete diri a pa devan paske sa pi laj, epi m bezwen plis chalè pou diri a ka kwit pi vit. Epi pou vyann nan li menm li ka pran ti tan pa dèyè a paske ti chodyè a pa twò laj. Espas recho a pi devan li pi laj. So la m met yon ti sèl, m pran epi m brase l. Lè w mete sèl la, fri epis la, so li bay manje a plis bagay. Gen moun ki renmen fri diri, mwen menm m poko janm wè manman m ap fè manje pou l fri diri. Se pa paske m di l pa bon non, but m pa janm wè lè manman m ap fè l. So e manman m ki te montre m fè manje. M pa ajoute diri fri. M bouyi dlo m pou lè si sòs mwen, si sòs oubyen si dlo diri a manke yon ti sèl oubyen yon ti magi, pou m ka reajoute l ladan. So la, m ap mete yon grenn magi. Sa e magi poul, jan m di nou an, nou ka mete l la, magi a dwe nan tout sòs. M ka mete yon ti magi ladan l, epi m pral kite l bouyi. Epi pandan se tan vyann nan menm ap gaye kò l dèyè a la, l ap pran fòm kò l ansanm avèk tout lòt engredyan ki ladan l yo. Ok, la, bagay yo ap byen fri, byen fri, apre sa m pral mete yon ti dlo nan sòs, I mean nan epis la, pou diri a ka bouyi. An fè yon bon ti chodyè diri jodi a, paske jodi a nou tout ap manje. Ou konnen se dimanch li ye, so fè yon bon ti manje, bèl ti manje, byen gou, pou moun yo renmen. M pa bezwen di nou, timoun yo, manje a tèlman gou. Oh, e ti neve m ak ti nyès mwen yo pran de plat. Se mwen ki te konn pran de plat, kounye a yo menm ki pran de plat. Kounye a la nou tounen pou nou tcheke vyann nan. Pou nou wè kòman bagay yo ap pase la. Tès 1, 2, 3. Bagay la gou, te manke yon ti magi, so m met yon ti magi ladan l ankò. Paske m pa, sa e magi poul la m mete la. Ti magi sa li, bon, magi, Ayisyen rele l magi bè. M pran, but mwen m jis mete l ladan l paske li ka fonksyone, e sòs. Oubyen dlo diri a te manke yon ti sèl tou. Paske m pa renmen lè manje a gen anpil sèl. Sèl pa bon pou moun, li pa bon pou sante moun, so m te retounen met yon ti sèl. Epi la nou gentan lave diri nou. Pandan dlo a ap bouyi a, n ap mete diri a byen depoze ladan l. Ok. Epi pou nou al kite l bouyi, n ap fè yon ti brase l. Bon, ou pa oblije brase diri a anpil non, paske otomatikman si w brase l twòp, l ap pat. Lè w fin met diri a, espesyalman lè w lave l, si w kite diri a konsa, diri a ka fè boul. Ok, so lè w fin mete l konsa, ou jis depoze l, apre sa ou pase kiyè a ladan l pou diri a ka dekole, ou konprann, pou l ka byen grennen. Kounye a la menm si w kouvri l, ou met tout bagay, ou kouvri l, so l ap pran fòm kò l anndan chodyè a. So pa gen anyen k ap deranje. Ok? So epi lè n ap met diri a, toujou bat pou pwent tèt diri a depase dlo a. Ok? Sinon l ap pat. Si tout diri a ret anba, diri a ap pat. Ok? So, men fò n asire nou ke lè nou fin met diri a nan mitan chodyè a pou pwent tèt la soti. Epi, kounye a la nou ka brase l. Epi la, tout bagay ap pran fòm kò yo. Ou konprann? Epi li p ap fè boul bagay sa yo. Mwen renmen ti diri m byen grese. Paske lè, bon, mwen m pa manje graten, men lè lòt moun y ap manje graten, ay, bagay la cho. Manje kò w. E lè moun y ap manje graten an pou yo renmen. So, la m gentan depoze gonbo yo, m pa met gonbo anvan pou yo pa twò kraze. Konprann? So, m jis mete gonbo nan prèske menm lè ansanm avèk zonyon an. So, se jan m te di nou an, e kounye a m ap koupe kawòt yo. Gen kawòt ki pa t fin koupe nèt, men m kwè m te kòmanse koupe yo deja. So, yeah. So la, n ap jis peze, peze, peze mòd tounen mix pou yo ka antre nan dlo a epi pou yo ka bouyi. So, n ap tou depoze zonyon yo ladan tou. Ou konprann, m pa twò renmen. Gen lè m manje zonyon an pou yon ti jan kri, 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 e plis nan spaghetti. Men lè nan vyann nan, mwen renmen kòmsi pou yo fè yon ti, pran ti sòs pou lè m ap foure l nan bouch mwen pou m pran bon gou a. Ok? So, m toujou ap kenbe chodyè yo. M pa konn si se yon men fè m gen. M toujou ap kenbe chodyè yo san m pa pran yon tòchon oubyen gan ki fèt espesyalman pou sa. Anyways, m gentan abitye. M gentan abitye, men m pa di non, men m pa di. Ok? So, yeah. La jan n ap gade la, manje a deja bèl deja la. Li gou, li bèl. Ti zonyon, ti kawòt, konprann? Epi ti, kòman yo rele bagay sa? N ap gade la, epi ti gonbo yo. Tout bagay tèt frèt la, epi n kouvri l. Pran fòm kò w toujou ap tonbe la. La, tout bagay set up. Ok, la, sa e faz final la. Tout bagay fini. Everything done. So la, n ap tcheke. N ap tcheke la, vyann nan gentan bon la, wè. Ay, ay, ay. Ani. Ani, vyann nan gentan bon. Konprann? Epi la, nou pral tcheke, nou mete dife a, nou pral tcheke diri a la. Sa m te di nou an? Si diri a pa t monte pou tèt li, bon, li te ka pat nan, but non, li nòmal, li nòmal. Konprann sèlman, li yon ti jan plis kole ke grennen. Se li nòmal jan m te renmen l la. Gen moun ki renmen diri grennen, mwen m plis renmen yon ti jan kole ansanm avèk bon ti grès ladan. So la, sa e pwa. Bon, sa e sòs pwa. Bon, sanbi. Sanbi, manman! Manman! Men pwa. Men pwa. Men pwa, mezanmi, men pwa. So, sa se diri, sòs pwa, ansanm avèk sòs bèf, avèk, bon, men manje a la. Ok? So la, sa e faz final la. Tout moun, bon apeti, bon apeti, bon apeti, bon apeti. Enjoy. Enjoy view a. M swete yon jou m te ka fè manje pou youn nan nou sou chanèl la goute. So, malgre gen moun ki sou chanèl la goute manje m deja, pa bliye abòne, pataje videyo a. Si nou ta renmen m fè yon lòt videyo pou nou, fè m konnen, ok?